jaden moun yo. M santi pye m lou, m pa ka mache non Bondye. Woy! Gad sa m wè. Woy! M pral ede sè Èzila priye paske pitit li ap ba l pwoblèm. E n ap leve peyi a devan w tou paske se lapriyè nou ka lapriyè pou li. Si nou pa priye pou peyi nou, bandi ap fin mete nou deyò nèt, n ap kite peyi a. M pral chante yon kantik pou m lapriyè pou moun sa yo e pou peyi nou ki ap pase yon moman ki vrèman difisil. M pral chante yon kantik pou m lapriyè pou peyi nou, pou m lapriyè pou sè Èzila ansanm avèk pitit li. Lapriyè va ba ou repo, lapriyè va chanje tout bagay. Lè chemen an sanble two long, pa bliye priye, kriye lapriyè, lapriyè va ba ou repo, lapriyè va chanje tout bagay. Lè chemen an sanble two long, pa bliye priye. Sen, sen, notre Dieu, Père adorable, Papa nou ki nan syèl la. Nou beni non w nan lè sa, nou di w mèsi pou gras ou, mèsi pou sa ou ye, pou sa ou fè nan lavi nou. Mèsi Dieu Tout-Puissant paske ou te fè nou pase yon sware san okenn malè. Ou te prezève lavi nou, nou te dòmi nan yon kabann ki te sanble ansanm avèk lanmò. Men ou te resisite nou maten an pou nou te leve, pou nou te vini nan espas sa, pou nou vini lapriyè w, pou sèvant ou, pou pitit li, e pou nou lapriyè pou peyi nou ki ap pase yon moman ki vrèman difisil. Paske nou konnen se ou menm sèl Senyè ki ka di yon mo. Se ou menm sèl Pè de glwa ki ka ba nou ke sa nou menm nou bezwen an. San ou menm pa gen anyen ki ka fèt nan peyi nou. E pa gen anyen tou ki ka rezoud nan pwoblèm ke sèvant lan li menm ap pase ansanm avèk pitit li a. Dieu Tout-Puissant, Pè adorab, Papa nou ki nan syèl la. Senyè, nou beni non w, nou di w mèsi pou gras ou, mèsi pou mizèrikòd ou. Nan lè sa, Pè de glwa, m leve pitit sè Èzila nan men w, Senyè, ki ap ba li pwoblèm. E mwen menm, mwen pa konnen kisa li genyen. Mwen pa konnen ki pwoblèm ke li ap ba li, men ou menm, Pè de glwa, ou wè ki pwoblèm yo. M ap mande w tanpri, Dye Toupwisan, ke w kapab ale fè yon travay nan panse pitit li a, ke w ale fè yon travay nan sèvo li, fè li konnen, Pè de glwa, ke manman li se ou menm l ap sèvi. Gen de konpòteman pou l pa genyen nan mond sa, gen de aksyon, chè Senyè Dye, pou li pa poze, Bondye, nan mond sa. Paske lè nou se kretyen, n ap sèvi ou, ke pitit nou, nou menm kapab yon modèl pou ou, ke pitit li kapab yon modèl pou sosyete a. Paske nou konnen nou menm ki se kretyen, e nou se sèl ki pou asizone mond lan. Nou se limyè ki pou klere mond lan. M ap mande w tanpri, Pè de glwa, ke w kapab fè yon travay, Bondye, pou pitit li a, ke sèvant lan li menm kapab jwenn solisyon li. M ap mande w tanpri, Bondye, kanpe pou li, aji pou li, Pè de glwa, paske se ou menm li genyen. Li pa gen yon papa, Bondye, pou li ale pote plent. Li pa gen yon fanmi, chè Senyè Dye, pou li ale pote plent pou pitit la, men se ou menm li genyen, paske l konnen se ou menm ki ka ba li ke solisyon li bezwen an. Se ou menm, chè Senyè Dye, ki kapab fè tout bagay. Se pou rezon sa nou adrese w pou li. Se pou rezon sa, Pè de glwa, nou vini lamante nan pye ou pou pitit li a. Hay, mwad fèt mwen pral rive la, depi w tande novanm antre, se mwad manchèt nan tèt li ye fòk mwen fete. Depi avanyè m voye ba dyoganm nan la, m pa janm wè l. M pral konn sa k pase, mwen manchèt nan tèt. Sonnen tchatcha, m sonnen asonn, m pa konnen. Ba djougan m trayi lanmò. Ou rayi m lanmò. Tout sa w fè se lanmò. Mwen manchèt nan tèt. Depi wè mwad fèt mwen rive m pa nan jwèt. M pap jwe. Timoun ki jwe, granmoun pa jwe. Mwen manchèt nan tèt isi. M pa vin jwe lakay. Mwen manchèt nan tèt. M soti lwen wi la. M soti lwen, m sot regle koze m la. M sot regle koze m. Mwen, m sot achte 2 zonbi la pou m mete dèyè piyon m. Lè m ap mache pou yo piyonnen m. Pou yo piyonnen m la, yon moun ki manyen m so, ou manyen m vitès. Mwen manchèt nan tèt, m pa jwe isi mwen menm. M al antre nan bitasyon m la, m pa jwe. M antre nan demanbre m la. Men mwen, m sot dèyè zonbi m. Ay fout, m antre nan demanbre m. Sit down please. Men mwen manchèt nan tèt. Ou leve men w sou mwen, ou bat mwen. M prale wi la. M pral antre nan bitasyon mwen. Mwen manchèt nan tèt. Men m pa djougan m trayi m manje w. M ale wi la. M sot dèyè 2 zonbi byen lwen. M antre nan bitasyon m avè yo. M renmen m wi. M renmen m wi. Silè woy! Manje manje beton. M pral dèyè Jildè nan demanbre pou m konn kot resan fè. M renmen m wi. M antre nan bitasyon mwen. Mwen antre nan bitasyon mwen, m pa wè badjouganm sa ki pou ri zafè a yo. M pa konn sa k ap pase. M antre nan bitasyon m sot dèyè 2 zonbi. M mete dèyè piyon m. Ey! Gwo mèt mwen, manchèt nan tèt. Dyab ki chita dèyè do lesifè a. M sizonnen nou, m ba nou alkòl, m ba nou manje, m ba nou bwè. M pa konn sa k ap pase non. M fè yon chita la wi. Se ou menm ki di, chè Senyè Dye, pou yo enstwi timoun yo selon lapawòl ou, Pè de glwa, pou yo pa janm tounen. M ap mande w tanpri, se pou rezon sa nou adrese w pou sèvant ou, pou ou kapab, chè Senyè Dye, ede pitit li a pou l grandi selon volonte ou. M ap mande w tanpri, Bondye, kanpe ansanm avèk li, aji, Bondye. E nan moman sa, chè Senyè Dye, n ap tounen peyi nou nan prezans ou, ki ap pase yon moman ki vrèman difisil. Paske nou konnen, Pè de glwa, se ou menm sèl ki ka di yon mo. Se ou menm sèl, chè Senyè Dye, ki ka bay peyi nou solisyon. Paske se ladann nou ye, se la n ap viv. E jan l ap dewoule a, chè Senyè Dye, nou pa kapab rete konsa ladann. N ap mande w tanpri, Bondye, ke w kapab di yon mo pou peyi nou. Kote, chè Senyè Dye, bandi anvayi nan peyi a, chè Senyè Dye. Fè moun kite kay yo, moun yo nan lari, Pè de glwa, yo sòti ansanm avèk fanmi yo, pitit yo. Yo pa gen yon kote, chè Senyè Dye, pou yo rete. Genyen, Pè de glwa, ki ap dòmi kay moun, genyen se nan lari yo ye. Yo pa gen yon kote, Bondye, pou yo ale repoze yo. M ap mande w tanpri, chè Senyè Dye, ke bandi sa yo li menm ki ap fè dega nan peyi a, chè Senyè Dye, se ou menm ki ka ale mete yon lapè, se ou menm, chè Senyè Dye, ki ka ale, Bondye, kalme yo. M ap mande w tanpri, ale, Bondye, antre nan kan yo a. Ale, chè Senyè Dye, mete yon kal, Bondye, nan mitan yo. E sa yo, Pè de glwa, ki pa vle konvèti. E sa yo, chè Senyè Dye, ki pa vle repanti nan sa y ap fè a. E sa yo, Bondye, ki ke dyab la li menm gentan antre nan tèt yo, Bondye, ki ap fè yo, Bondye, fè de bagay, Bondye, ki ap fè san koule nan peyi a. M ap mande w tanpri ke yo kapab antre nan mitan yo, Bondye, ke tout planifikasyon y ap fè, tout plan y ap fè, Bondye, pou yo ale atake, chè Senyè Dye, lòt zòn yo, pou y ale, Bondye, anvayi, chè Senyè Dye, lòt zòn yo. M ap mande w antre nan mitan yo, e sa yo ki pa vle konvèti, m ap mande w tanpri, chè Senyè Dye, antre nan kan yo a, ke yo kapab mete dega nan mitan yo, menm jan ou te antre nan moun tou de Babèl yo, chè Senyè Dye, ou te antre nan mitan yo, ou te gaye lang yo, chè Senyè Dye, ou te mete divizyon nan mitan yo, ou te fè youn pa konprann sa lòt ap di. M ap mande w tanpri. ke nan lè sa menm, Pè de glwa, ke yo kapab antre nan mitan yo, chè Senyè Dye, lè y ap fè planifikasyon yo, lè y ap fè move plan pou peyi a, ke yo kapab bloke sèvo yo, ke yo kapab bloke panse yo, ke yo kapab bloke yo, chè Senyè Dye, antre nan mitan yo, Bondye, ke move lespri sa, chè Senyè Dye, ki ap travay nan tèt yo a, mwen deklare o non de Jezi, mwen mare yo, paske ou di nan pawòl ou, chè Senyè Dye, tout sa nou mare sou latè, w ap mare l nan syèl la, tout sa n ap pèmèt moun fè sou latè, chè Senyè Dye, w ap pèmèt yo fè l nan syèl la tou, epi nan lè sa, chè Senyè Dye, nou mare tout move lespri ki ap travay nan panse yo, nou mare tout move lespri ki ap travay nan panse yo, nou mare tout move lespri, Pè de glwa, ki ap travay nan panse yo, e nou kwè, chè Senyè Dye, ou menm, ou deja mare l nan syèl la. Nou kwè, chè Senyè Dye, ou menm, ou deja mare l nan syèl la. Nou deklare konfizyon nan mitan yo. Nou deklare dega nan mitan yo o non de Jezi. Nou deklare dega nan mitan yo o non de Jezi. Mèsi, Senyè, paske nou kwè, chè Senyè Dye, se ou menm ki deja bay peyi nou li menm libète. Se ou menm, Pè de glwa, ki deja li menm libere peyi nou. E nou kwè, chè Senyè Dye, w ap fè tout bagay ansanm avèk mèvèy. Nou kwè, Bondye, lòt semèn yo la, nou prale jwenn yon lapè nan peyi nou. Lòt semèn yo, Pè de glwa, e ou kapab pote yon solisyon, Bondye, e pou chak moun, Bondye, ki kite kay yo, ki ap dòmi, Bondye, devan pòt kay moun. M ap mande w tanpri, chè Senyè Dye, ke ou kapab, Bondye, di yon mo pou peyi nou. O non de Jezi, nou mande w tout sa, nan non Pitit ou Jezi Kris ki gen tout pouvwa. Amèn. Mèsi, tout glwa se pou ou. Tout adorasyon se pou ou. Mèsi, Jezi. Senyè, mwen beni non ou. Byen kontan ou nan lavi mwen. Mwen byen kontan ou vin sove mwen. Ou sot nan syèl, ou vin sou tè. Ou montre m chemen, ou sot sou tè, w ale sou kwa. Dèt mwen peye. Otan m pa souke nou, n pa alèz. Pral ba nou travay pou n fè. Gade mwen manchèt nan tèt mwen, moun ap fè derespektan avè m wi. M al achte dyab mwen lwen wi. Li stokay wi, wi. Depi avanzyè la m voye ba djougan, m pa gen kontwòl li. M pral rale l pou m wè. M pral konnen sa ki pase. Depi l trèt mwen la mwen menm m fara wi. Kounya la m bezwen 2 bèf. M bay gwo dyab mwen an manje. Manchèt nan tèt mwen an. M bay silè ki pral manje manje beton an manje. M pral fè leson m la wi. M sispèk gon bagay k ap pase m. Bagay k ap travèse m, m pa ka konnen. Men manchèt nan tèt mwen wi. M rele lwa yo, m pa wè yo. M rele dyab la, m pa wè li. Yo di manchèt nan tèt ale, m pral wè si se vre o. Manchèt nan tèt mwen an wi. Pou tande mwa sa pral rive la, se mwa manchèt nan tèt pa nan jwèt. Li chanje mouchwa, pa gen moun ki konn pran m isi. Mwen manchèt nan tèt. M gen dwa moute la, manchèt nan tèt mwen sou mwen la, moun pa konnen. Derespektan k ap pase nan jaden mwen la. Gen moun k ap atake m, lènmi ap atake mwen. M pral rele Badjougan m la pou l ban m tout sa k ap pase pou m voye l al gade an granmoun. M pral mete pwen sou li la pou l di m sa k ap pase nan jaden m. Depi w tande mwa sa rive m bezwen zonbi. Zonbi k pou fè manje, pou foubi chodyè, resevwa moun lakay mwen. Men manchèt nan tèt. M pral rele Badjougan m pou m konn sa k ap pase. Trayi la mouri la. Tout sa m jwenn se pay nan jaden mwen. M bezwen zonbi. Badjougan! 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 Bò 3 rèl devan mèt Biskato. Manchèt nan tèt mwen, dyab la rive. Se mwen mwen. E, ta sanble. Mèt mwen ap rele m la. Depi afè l voye m fè yon travay. Men pi a rale zam sou mwen epi pye sandal la. Kot m pa santi m bon la non. Nenpòt jan fò m ta rantre m al jwenn mèt mwen. Paske bagay la pa bon. Fò m ta jwenn mèt mwen. M pa ka ret deyò ta. M ap antre al jwenn mèt mwen. Mèt manchèt nan tèt. Se ou m ap rele. M santi mèt mwen ap rale m la. Pou mwen, pou m konn sa k pase. M pa ka ret deyò anpil. Yo ban mwen dezòd nan jaden mwen yo. M bezwen 3 zonbi nan kay la. Papa! Wi, gason. Adye! Vin la mèt mwen. Ou byen ou konnen gason nou la. N ap fè koze. Woy ginen yo, sa k ap pase konsa? Tati m rete l disparèt yon bò epi men Ado disparèt. Sa m pral fè? Ado! Ado! Ebyen oke gason. Depi avan yè m voye w, ou pa pot komisyon ban mwen, w ale w pa tounen. Ah papa, bagay la te di anpil wi. Bon mwen m pa konnen, se ou k pral pale avè m la. Granmoun nan rale zam sou mwen lè fini, li pran sandal la. Mwen menm m pa konn afè granmoun mwen menm. Epi sa k pi dwòl la, granmoun nan fè m kouri. Mwen menm, raple m ki granmoun, paske m gen anpil moun travay lakay mwen, m pa konn anyen mwen menm. Granmoun sandal la wi. Moun sandal? Wi. Li rale zam sou ou? Epi l fè m kouri. M prevwa zonbi granmoun nan la. E pa li menm ki la? E pa li menm k ap fè dezòd? Anben, nou pa konnen non. Mwen menm m sot fè soti m, mwen menm yo di m gen 2 zonbi. Ani ala fò manchèt nan tèt manje, fòk nou fè koze, fòk nou gen bèf. Wi. Bon, m pa konn sa w vle, mwen menm m te gentan di trayi la mouri la mouri la wi. Nou pa ka trayi. Mwen menm m pa jwe, mwen menm m sot chanje prim, ou wè m chanje prim. M chanje prim. Pa manyen, pa manyen, l p ap bon pou ou. Al gade l wo. M chanje prim, m poko fè l abitye avè w, l fèk vini. Bon oke. Sa se pitit manchèt nan tèt ki la. Li ka manje w. Bon oke. Li ka manje w. Mwen manchèt nan tèt. M mete jaden m, balèn mwen kanpe nan jaden m, y ap fè frekan avè m. Mwen m pa konn kiyès non, l te mèt te pitit chwal la m ap manje l. Fèt mwen rive m ap bay chwal la lajan m ap manje l. Enben oke, sa n ap fè la papa? Bon mwen menm m pral voye w, m pa konn sa k ap pase. Enben oke. M pral voye w avèk mèt sa la, mèt sa w wè la. Depi w rele Silè woy, Silè woy, depi w di l al nan manje beton, l ap vin jwenn ou wi. Enben oke mèt la. Depi w di l al nan manje beton, sinyale yo la epi nenpòt sa k genyen l ap vin jwenn ou, l mèt ton pye bannann depi w fè derespektan l ap vin jwenn ou wi. Enben oke mèt mwen. Oh, lo mo, lo mo, m pral voye chache, m pa konnen sa k ap vin jwenn mwen. Sèlman m voye ale, pran nan men m pa gade dèyè. Anben oke, anben oke. Olo, mo, lo, mo, pa di w ale jèn gason, tounen an byen, ale an byen o, kou fè dezòd, se ou ka wè lou. Depi maten m nan lari, mwen pa wè Ado, m pa wè Tati. Epi tou m grangou, m santi m pa kapab ankò. Kounye a m vin kole nan jaden moun yo, m pa konn kote pou m fè. Lolo m pa wè l. M ap chache manman m pa ka wè l. Kot Lolo ta soti la? Kote l ta soti Bondye fè m wè l non m anvi tande l wi. Lolo! Lolo! Kote m tonbe a Lolo? Lolo! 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 Oh, sa pa vwa Ado? Lolo! Bondye vwa Ado, wi. Oh, mèsi Bondye, mèsi. Lolo! Lolo! Ado? Lolo! Mèsi Bondye, m delivre mi Lolo. Ey fout Gine, sa k ap pase m konsa? E pa pye m kole? E konsa tou wi, m rive la m kole. Jèn manman! Jèn manman! Manman! Wi Bondye, kisa nou pral fè? Jèn manman! Tati! Manman! Manman! Adan, kisa nou pral fè? Kisa nou pral fè? Mèt mwen voye m gad si gen kichòy. He! Jèn manman! Woy, alo bon moun, mèsi Ginen yo, nou sove. Ebyen nou pral konn jòj. E vre, m ap fè ti bo pou ou. Pa di non, e dyab nou pran la. Dòmi nou pa tounen pou n gade jaden an. Woch lolo nou mouri. Dèyè la m pral kòmanse akonpli sa mèt mwen voye m akonpli a la pou nou tounen zonbi bon mwen. Twòp derespektan. Bon kounya m pral fè nou wè m dekole nou. Hey! Epi sa w tande a tansyon an pran an wi. Pa bliye abònman, lik, kòmantman, paraje. Non, se pa paraje non, se pataje. Excusez-moi.